Nou ap bay moun foutbòl la, wi. Bon, ou konnen se yon relasyon kominotè, e n ap jwe ak popilasyon an. Se sa k fè Mafran nou te jwe lakay li, nou vin jwe Jeremi, tout kote se lakay nou, wi. Lè nou jwe lakay nou, nou chwazi vin jwe Senthelèn, yon katye popilè, kote pou nou an kontak ak popilasyon an. Ya, e youn nan remak ke m fè, mwen menm antanke, an nou di yon jounalis ki kouvri 14 komin nan, gon kontantman lakay moun yo kote ke yo chwazi e kontribiye e nan travay sa. Kisa sa vle di pou ou antanke e direktè e ki la anndan depatman an? Bon, lapolis la se tout yon ekip. E malerezman te gen yon pwoblèm ki te pase anvan. Sa vle di se sa k fè w wè lapolis la se yon ansanm li ye. Tout eleman yo konte ladan l, se sa k fè mwen menm kòm yon lòt eleman, nou vini, nou vin redinamize l. E kapab gon fot, yon enkonpreyansyon ki te pase, nou la nou vini pou nou korije li, efektivman koreksyon ap fèt. Se sa k fè popilasyon an ankadre nou, nou menm tou nou deside vin jwenn popilasyon an, vin pi pre li pou ke nou kapab anndan popilasyon an. Men jan nou wè w ap jwe la, ou sanble kèk nèg anvan, anvan moun ou ye a, kanmenm ou te nan yon klèb, ou t ap amize w paske nou wè w ap bay bèl pas. Bon, jiskaprezan m santi m manke jwe la, men menm si m kòmanse granmoun, men kanmenm lè m te ti jèn ti gason nou te konn fè de chout, se rès sa k rete la, malgre nou te viktim, nou te pran yon katouch tire di yon pye nou, men malgre sa nou vin jwe a popilasyon malgre nou konnen difikilte ke n genyen. Èske nou menm antanke medya nan depatman Grandans nou mèt atann yon match konsa avèk Mowon, Chanbelan, Dam Maryans, Deno, Iwa e tan dot komin ankò? Se sa l ye, se sa l ye, objektif la se sa. Depi gen lòt kote ki mande nou match, menm si menm si yo ta panse bat nou, men n ap toujou vini paske se yon fair play li ye, se yon anbyans li ye kote polis ap jwe ak popilasyon. Men kanmenm la nou di konsa ekip lan li menm li deja gen viktwa la, èske nou di viktwa ap rete konsa nèt? Bon, se 90 minit, 45 pase. Malerezman nou pran yon gòl nan antre de match, mank de konsantrasyon. E nou pral gade si n ka remonte. N ap fè dè ajisteman epi pou n remonte. Ebyen direktè, kite yon mo pou moun yo non k ap gade w la. N ap toujou di moun yo popilasyon se yo menm, yo menm se popilasyon an, san yo menm lapolis la pa ka fonksyone. Mèsi anpil. Ya, dakò, mèsi.